Chers amis auditeurs, chères amies auditrices, fidèles téléspectateurs Radio Télé Trinité, et chers internautes, et kèlkeswa kote ou ye, e zanmi Wanament, super branché, Radio Télé Trinité 99.3, se yon plezi, se yon onè pou nou antre lakay ou avèk emisyon L'Interview. Kòm ou konnen, emisyon Interview se yon emisyon ki la e ki pou enfòme w, fòme w de tout sa k ap pase nan sosyete a, relijyon, spò, syans, kilti, un peu de tout pou ou menm, pa ou menm. Emisyon Interview jodi a, se dans le but pou n kapab enfòme w, relate istwa gwo kokennchenn evenman trajik ki te rive anndan legliz Trinite Jerizalèm nan lanwit pou rive nan maten 31 janvye pou rive premye fevriye. Nou kwè ke se yon evenman ki make tout moun, ki konstène tout moun nan kominote a e menm a lechèl entènasyonal, pastè, e dyak, dam misyonè, senp manm legliz, senp manm kwayan, menm dè zate ki gen kè sansib, m byen di, menm dè zate ki gen kè sansib, sa touche yo, paske se dè jan pezib. Wi, gen moun tou ki rejwi, gen moun ki kontan nan malè lòt. Jodi a, nou gen avèk nou Pastè Marcé Pierre Wiener de Pòtoprens, erezman ki te la nan evenman an, se moun pa nou, e homme de Dieu, plen d'onction, plen de gras, ebyen, jodi a, se li menm ki la avèk nou. E pou ou menm ki sou liy lan entènèt, ou kapab viv kèlke imaj de jèn dam sa, Betty Michel, ki te viktim anba bal asasen kriminèl teworis vwazen sa, mekontan de pwogram sa, e travay sa, culte d'adoration, kote li toujou ap di nou fèmen, e paske li gen afè li pral regle nan plen culte d'adoration. Lè w ap fè ti vèy de nwi w, malgre aparèy pa konn twò deranje, enben, vwazen sa, vwazen sa yo, de de sitou, e se yo de sa k toujou ban nou plis pwoblèm, ebyen, nou kwè ke jodi a se yon privilèj nan emisyon entèvyou pou nou pran sou plato a pou ou menm, pou nou envite gwo kokennchenn gason sa. La di w kiyès li ye, la pale w kiyès li ye, avan ke nou antre nan entèvyou a. Bondye beni w homme de Dieu. Bondye beni w Bishop mwen, nou salye tout oditè oditris de la radio Trinité e nou salye tout ekip la kap travay dan o sen de legliz la Trinité e nou resalye w avèk tout fanmi w Bishop pou lèspasyon. Homme de Dieu, moun ke nou apresye nan Bondye pou gras, pou onksyon, bèl adoratè, e yon moun lè nou asanble se ay. Menm bèbè danse, menm kokobe leve mache. Sa son gras Bondye fè. Homme de Dieu, ki moun ou ye? Mwen se pastè Marcel Pierre Cherinet ki soti Pòtoprens, pastè de legliz de Dieu Betsaleel Klèsin 4, dirije pa le reveran Calixte Thomas. Donk asanble w nan Klèsin? Asanble Dieu nan Klèsin 4, Men nou, Pòtoprens. Pòtoprens. Men nou pa gen okenn difikilte, yo pa atake legliz, pa gen bandi nan zòn sa? Pa gen bandi nan zòn Gérald la. Se yon zòn ki safe. Ok. Epi tou, Dieu, bon, m te kapab di nou nou Agozen. Erezman pou ou. Wi, erezman pou mwen ke nou Agozen. Men pa gen okenn bandi ki ka fè okenn reyaksyon nan zòn sa. Men ou pa janm rankontre a bandi Pòtoprens nan moman nwa difisil sa yo moun ap andire Pòtoprens? Wi, te gon sètèn moman pastè nou, bandi te fè nou kouri. Lè nou abite Taba, bandi te atake zòn nan. Nou desann Klèsin, lakay yon gran sè nou. Lè nou rive pastè Rolex, kòmsi se menm bagay la. Ok. Bandi sou bandi. Sa vle di ou sòti Taba. M ale Klèsin. M ale Klèsin. Wi. E se menm bagay la. Bon, pastè, ou marye? Wi, mwen marye. Mwen gen yon pitit fi. Konbyen madanm? Mwen yon sèl madanm. Yon sèl ou di? Yon sèl. Ou poko janm fè yon ti tcheke? Non, sa yon sèl. Yon sèl. Depi lè m t ap marye, m te di Bondye chatre m. Amèn. Amèn. Bon, nou pa nan koze fwaye, m ta byen ou pote kèlke konsèy. Petèt nan yon lòt emisyon ankò, wa va vini, wa pote konsèy pou moun koze fwaye yo. Ou wè pandan n te sou moto talè a, epi gen yon moun ki pase di koze fwaye. Koze fwaye. E se yon bèl emisyon. Lè bishop la voye l ban mwen, mwen avèk madanm mwen nou swiv li. Se yon bèl, trè, trè, trè emisyon. E ou konnen, pa rapò de tanperati a tou, gen kèk kesyon nou ka poze nan emisyon, men nou pa jwenn chans. Nou pa jwenn chans. Men m envite nou tande l, sitou ou menm ki marye. Mwen menm se konsèy ki fè lane k ap vini, m pral gen 10 an maryaj. Men se de konsèy ki fè fwaye m rete djanm. Ou tou gon sèl timoun? On sèl timoun. Ou pa travay menm, pastè? Nan tèt Bondye. Ou pa Messi, ou pa Ronaldo. Fò mete gòl atè. Pastè, nou prale, kòm se nan emisyon entèvyou nou ye, men kanmenm fò yo konnen moun sa, pastè sa, ki avèk. E konbyen tan ou gen nan ministè? Bon, mwen genyen plis de 10 an nan ministè. Long karyè. Wi, long karyè. Kòman ou fè tonbe Wanament? Sa ou vin fè Wanament, sa w ap fè Wanament? Sètènman te gen yon. Konbyen fwa ou vin Wanament? Bon, m sou 4 fwa Wanament. Sa vle di prèske 4 an tou? Wi, prèske 4 an tou. Prèske 4 an. 4 an, 4 an menm. 4 an menm. 4 an menm. E Wanament se te yon vizyon ke m te genyen pou m, nò a, m te di Bondye fò l ban m gran nò a. Amèn. E imedyatman te gen yon revèy ki t ap fèt Sen Rafayèl, epi yo te envite m Sen Rafayèl, epi m pase yon 2 semèn, t ale pou yon semèn, Dye fè gras, e pèp la beni, yo mande pou m double yon lòt semèn. Pèp la pa t ap ka pa beni. Gen gras, gen onksyon. Gen gras, wi. Men nan konsa, m vin jwenn rema pou Wanament. M t ap poze tèt mwen kesyon, kòman m ap fè rive Wanament? E gen yon maestwo ki se moun Sen Rafayèl, di, waw, m ap yon òm de Dye. E mwen m p ap di nou, m p ap ban nou manti, depi se radòtè ye, m p ap pwoche nou. Alelouya. M pa mache ak radòtè. Amèn. Imedyatman. Lagras mache ak lagras. Onksyon mache ak onksyon. Onksyon epi tou pwisans mache ak pwisans. Alelouya. Sa pèmèt ke lè m vin jwenn kontak bishop la, epi nou pale. Men avan m rele l nan telefòn, m pran de jenou. Bondye ap montre m li se yon òm de Dye, se li k rele l nan le ministè. Si Bondye pa t montre w ki moun nou ye, ou pa t ap pwoche. Nou pa t ap vini paske nou pa konn ak radòtè. Depi lè sa maryaj la fèt. Depi lè sa maryaj la fèt. E m santi m retwouve m nan pastè Rolex Poisson. E se sèl pastè tou mwen menm m fè konfyans. M santi gen yon jenòm, yon atis, li te fè yon revelasyon sou ou avan w vini la menm. Li wè ke se ou menm ki retounen nan tanp 2 e ki t ap preche, yon jèn atis, e sa te frape m, nou pa t gen tan pale de sa. Kòman w wè kominote, kòman w wè kretyen Wanament yo? Pou mwen menm Wanament gen moun k ap fè efò. Wi, se vre. E mwen menm moun Wanament. Amen. M pran leson de kwazad la. Wi. Sa te vrèman epate m. Sa se te yon kwazad. Ekstraòdinè. Ekstraòdinè. Mwen menm, m beni. Mwen k pote, m beni. E yo di se de kwazad ki te sanble, kwazad medam etwal yo, medam sa yo fè anpil efò, gwo efò, yo depanse pou Bondye, yo envesti nan Bondye, e lè y ap fè kwazad, anpil moun deplase. Sa te fè m plezi anpil tou pou m te wè kominote Wanament kretyèn lan, yo te deplase an mas pou yo te vin adore, loure avèk nou. Anpil mirak, anpil delivrans te fèt nan kwazad sa. Sa vle di depi pa gen onksyon, e sèl bagay m pral di, ke Bondye ouvè zye nou. Amen. Ou wè pou moun mache dèyè w fò w fè yon mirak. Paske si Jezi pa t fè mirak, Jezi pa t ap jwenn moun mache dèyè l. Levanjil se pwisans li ye. Levanjil se pwisans. Manifestasyon de lespri se pwisans. Pouvwa. Amen. Alò fò w fè yon mirak pou gen moun. Dayè apot Pol kanpe l di nan Women premye vèsè 16, je n'ai point de honte de l'évangile car c'est une puissance. Donk pwisans lan fò w fè wè l. Fò w fè wè l. Fò w fè wè l. Fò l manifeste. Amen. Fò l manifeste. Ou pa ka sere pwisans lan. E Bondye ba ou l menm, li mete l anndan w. Fò l fè enpak sou lòt moun. Trè byen. E se sa k fè tou, mwen menm, a 100 pousan, m ap mache dèyè òm de Dye a, Pastè Rolex Poisson. E menm lè m a Pòtoprens nan ministè m, e pou jan pastè m ap pale de li pa menm rekonèt li, k ap di li se yon pastè eklere, li se yon òm de Dye. Amen. Mwen jwenn dè temwanyaj. Chè oditè, ban m di nou yon bagay. Mache ak moun nou konnen. Amen. Pa janm swiv tras moun ou pa konnen. W ap viv nan sosyete, gen moun pou w wè ki tip de moun yo ye. Egzat, ki tip de moun. Nou jwenn dè temwanyaj de pastè Rolex Poisson. Alò nou fyè de li. E fanmi nou fyè de li, li se yon òm de Dye. Sèvitè, m toujou mete yon moun an defi. Ou pap jwenn mwen nan madanm moun. On bòkò pa ka di l te konn wè m lakay li, ni sou tè sa, ni nan mond envizib, kèlkeswa kote li a. Ti gras Bondye fè nou an, li rele nou nan ministè. Nou te dwe doktè, nou te dwe avoka, men Bondye rele nou pou nou pastore, pou nou pèt sè brebi, n ap fè l ak tout fidelite. Sèvitè de Dye, moun Wanament renmen w, pou m pa di moun Trinite toukou renmen w. Petèt gen moun ki poko viv, poko goute moso gras Bondye ba ou a, m swete ane pwochèn, Nan pak de je, m pa konnen si mankèt oubyen kote w ap ban nou l, m konnen. Men depi Bondye fè nou gras, li ban n lavi, n ap la pi rèd. Paske yonn nan bagay m ap di nou, Pastè Macé pa deplase konsa non. Amen. E Se sou òd de Dye. Pastè Macé se pa yon pastè tou k ap fè pri. Nou pa vann priyè. E èske ou ka pèmèt pa pale de ou, ban m pale de ou. M poko janm konnen nou te rele w pou te di nou w ap desann nan otèl. Ou se yon moun k ap viv Pòtoprens, ou konn sa k rele bèl bagay, gwo bagay. E sèjousi gen anpil nèg ki rele tèt yo evanjelis, apot. Bon, kòm jodi a, tout nèg bay nèg tout non. Tout nèg apot, tout. Se yon bagay ki ineksplikab, ke nou menm nou pa ka konprann. E pa bagay sa n ap trete, men jodi a sa fè m mal, jodi a tout nèg rele yo pwofèt, apot. Non bon maten nèg la rive la. E nou menm kisa nou ye? Bon, m pa konnen. M poko janm konnen w fè pri avè nou, ni nou voye 5 kòb ba ou pou w vini, e lè w prale, se yon jès damou, ou reziye w, nou fòse w, nou di w pran l, e w pran l avèk amou pou nou. Pastè sa e mwen temwanye l pou ou. Paske sè jodi, si w rele yon nèg vin preche, li di w, a sèvitè, ou konnen, fò m kite lakay, lè m ap vini se nan otèl, men ki tip manje m manje, e Entènèt, nèg la te fè konn fè men 100 tan li poko janm manje manje sa, lè l vini lè sa li bezwen vin manje tèl manje, tèl gwo manje. Kòman w konsidere nèg sa yo? Bon, m ap itilize mo sa. Misyonè oubyen mèsenè? Mèsenè oubyen demachè tou. Demachè, vandè devanjil. Wi, vandè devanjil. Konprann? Men Bondye fè nou gras e nou gon papa tou ki ansenye nou sa tou. Ok, kiyès li ye? Pastè Calix Thomas. Yon papa k. M tande non sa anpil nan bouch ou. Anpil wi, se yon pastè. Li fè yon bagay pou ou, li priye anpil pou ou, pou w ap toujou site non. Anpil. Anpil. Li priye pou li priye pou w renmen l konsa. Li non sèlman li se yon òm de Dye ki renmen moun nan menm nivo e ki priye pou nou tou. Ki ta renmen moun pase tou. Ou fè m viv sa paske w ap pale de yon pastè konsa, de yon pè espirityèl ou, m apresye sa. Pastè, Nou aprann ou di ou se moun Pòtoprens, natif natal anndan Pòtoprens ou ye? Mwen se moun Gwo Mòn Gonayiv, men nou abite Pòtoprens. Gwo Mòn. Nou gen yon pastè nou konnen Gwo Mòn, m pa konn si w konnen l, pastè Niko. Sa se se youn nan papa ki envesti nan mwen ki fè m rive nan nivo sa. Yon nèg m apresye anpil, moun Wanament apresye l, legliz batis apresye l. Pastè, nou wè levanjil ap pran kou Pòtoprens. Nèg antre anndan legliz, yo fè kidnaping. Anpil. Tire moun. Tire moun. Nèg mete gwo kostim, yo antre a bib, epi y al fè egzasyon anndan legliz. Kòman w ap viv sitiyasyon sa a? Levanjil kounye a, legliz, prèske nèg yo. M sonje gen yon gwoup la wi, yo di se anndan yon legliz yo ye. M pa sonje non. Yon gwoup ki anvayi yon zòn, ou kwè pa Kenskòf. Nazon. Yo di se anndan legliz la. Anndan legliz Nazon. Ok. Nazon. Église de Dieu de Nazon. Pastè Jorèl. Oh oh. Joël Pierre. Wi, gen yon. Moun Anit yo wi. Wi, yon ekip bandi. Yon bèl, yon gran asanble wi. Yon bèl ministè ki sou liy lan. Ki sou wout Nazon an, pou moun ki konn. Wi, m sonje m t ansanm ak tout moun sa yo, e Bahamas nou t ap preche yon kwazad ansanm, Pastè Pierre, mwen menm, e Evanjelis Malbranche, e Pastè Roberto, nou tout te Bahamas, nou t ap preche yon gran kwazad. Sa vle di, sa vle di legliz Pastè Joël, Legliz de Dieu Nazon. Legliz de Dieu Nazon. Èske l ap fonksyone aktyèlman la? Aktyèlman, m pa kwè yo an fonksyone. Paske zòn Nazon an pa bon ditou. Mwen m ap poze tèt mwen kesyon pou moun pa pè pou l antre anndan yon legliz pou l tire 2 dyak, pou l kidnape moun. Se yon bagay ki ineksplikab. Se pa paske legliz la pa en pwisans non, paske gen de moun ki p ap konprann yon seri de bagay. Dye ka kite yon bagay rive pou temwanyaj. E la l ka pran bandi a. Egzakteman. Sa vle di ke gen yon deklarasyon m t ap swiv. Nèg Viv Ansanm yo. Alò, y ap pale se ke yo di te gen youn an tèt Viv Ansanm nan mande pou youn nan manm Viv Ansanm yo antre nan legliz Kafou Fontamara pou tire ni fidèl, ni pastè. Sa vle di anndan legliz Fontamara. Wi, ou konn sa k te etone m nan? Moun li di sa, moun nan di l, mwen menm antre legliz. Si w ap vin fè l, vin fè l. Manman m se dam misyonè. Sa e yonn nan bandi yo. Sa se yonn nan bandi yo ki fè yon deklarasyon konsa. Li di manman l se dam misyonè. Manman l se dam misyonè, se sikonstans ki fè sa l ap fè a. Men antre anndan legliz pou tire moun, jamè. E l menm di, si yonn nan sòlda yo ta tire yon moun anndan legliz, li menm l ap fiziye l a zam. Wè lè l di w sikonstans lan, manman l dam misyonè. Manman l dam misyonè. Èske w konnen Pòtoprens, se yonn nan bagay ki toujou ap fè m mal, politisyen yo detwi peyi yo. Nèg yo pran gwo pwen, nan gwo pwen an, yo gen kòb, yo gen zam, yo gaspiye zam nan tout katye popilè yo, pou yo gen pouvwa ankò, pou yo re-eli ankò, pou yo toujou gen kontwòl pouvwa, enben, nèg sa a menm dyab, pa gen politisyen ki pa nan dyab, ki pa gen gwo bag, ki pa gen gwo pwen. Epi se menm nèg sa a ki pran de ti jèn, ki te ka medsen, ki te ka doktè, ki te ka bèl adoratè, bèl pastè, tankou jan w konplè, ou adore, ou preche, ou louwe. Donk, nèg sa yo gen gwo talan sa yo nan mitan yo. Donk, èske w wè sa politisyen mete nou nan sa? Sa leblan, letranje mete nou nan sa. Enben, la m ap konsidere pastè Mace, Ayiti vin genyen yon seri de prensipote, yon seri de demon, yon seri de espri ke nèg yo te fè kontra avè yo pou yo gen pouvwa, kounye a se menm espri sa yo ki ap pran peyi a an otaj, ki fè ke legliz. Kenbe an otaj, ki fè nou pa. K ap bwè san. K ap bwè san ayisyen, ki fè moun lan, m t ap swiv yon repòtaj sou France 24 konsa, yon wo komisè Nasyonzini, li di w la kominote entènasyonal li absan an Ayiti. Yo pa fè ka d Ayiti. E w ap gade anndan Ayiti, anndan Ayiti gen 1 milyon de deplase e plis, kote moun yo oblije kite lakay yo, al dòmi anba pon, nan raje, yon kote wè, anndan kapital la, sou plas anndan kapital la. Kòman w wè espri gangstè, gang, zam, detwi moun, nèg yo lè yo rive nan zòn, pwòp ti malere parèy yo, se yo yo detwi. M pa di pou yo ta al tounen zam nan sou kont politisyen yo, men fò w ta wè nèg sa yo fin rich, fin gen milyon, ou pap jwenn yo, y ale. Yo fin achte gwo bagay Ozetazini nan. M pa tande youn nan gwo politisyen ki t ap pale, li di se yo k gen zam, se yo k gen bank, se yo k gen lajan, se yo k te mete prezidan ki te fè Jovenel prezidan. Sa vle di ke y ap fon fason pou yo detwi nou, yo menm pou yo ka pran peyi a. Men yo. M te tande youn ki di konsa l ap retire tout nèg nwè sa yo pou yo vin a blan, pou yo blanchi Ayiti. Èske pa plan sa nèg sa yo kòmanse gen ak tout espri dyab k anndan nèg sa yo? Nan mwen menm se plan sa mesye yo gen. Men fè yo pa bliye tou. Hatche. Bondye pa konn fè erè. L'homme propose. Dieu dispose. Dènye mo a nan men. Bondye pa janm fè erè. Ditou pa. Ou wè pèp ayisyen an, pou mwen menm se pèp Bondye li ye. Paske youn nan temwanyaj m ap viv, kowona pase, m poko janm tande yon grenn ayisyen. Yo te di sa traktè yo pral pran ayisyen vide nan gwo twou. Vide nan twou. Men Dye te epanye pèp ayisyen. E jiskaprezan blan ap mande kòman fè kowona pa detwi nou. Si yo, bon men m gen enpresyon nèg yo te di nou fè kowona se pou yo te fè kòb. Se pou yo te fè kòb. Se yon lajan yo te bezwen yo fin fè l. Paske nèg yo te di yo pral fonse de gwo twou. Prèske menm jan yon gwo simityè, pou yo pran, si yo pa ret nan yon katye kote yo wè katye a, si te gen 200 mil moun, y ap pran tout 200 mil moun sa yo ki mouri vide yo yon kote. Menm jan lè bagay 10 janvye, 12 janvye a tou. Wi, wi, wi. Yo te fè yon gwo twou. Wi, vide moun. Enben, se sa yo te pare pou nou. Men Bondye granmoun, li fè sa l vin vire bagay la. Bondye renmen Ayisyen, non sèlman Bondye renmen Ayisyen, èske ou konnen anpil Ayisyen ap priye? Wi. Jodi a, nou 54 pousan nan sosyete a, kretyen. Nou gen anpil bagay nou ka fè. Bon, si nou pa t ap priye, pastè. Non, Ayiti anglouti. Ayiti t ap anglouti. Donk, fenomèn gang, mwen m p ap defann mesye, m p ap fè m lavoka di dyab. Men se yon pakèt bèl jenn gason, ou fin ba yo zam, ou bliye yo ak zam lan, sa ou di yo fè? Ou te pwomèt yon ti djòb ou t ap ba yo. Ou pa ba yo djòb la. Se pa sa k koz nèg la dwe al fè l. Li te a dwe depoze zam al chèche yon bagay pou fè. M wè gen jenn gason k ap fè pate. Oh. K ap vann dlo. K ap fè manje pou. K ap fè manje pou. Vann manje. Sa m fyè. Wè m lè m rankontre jenn konsa menm si m pa bezwen bagay la mache nan men. Wi. Pou m ankouraje. Mwen kwaze ak youn ki t ap vann spaghetti. Alelouya. M gade la mi di m, pa sa w fè. M di w pa byen fè m kado non m ap achte. Amen. M achte 3 pla paske m te avèk 2 zanmi m. Ou konnen m fin pele epi m di men Bondye beni m deja ogmante biznis lan. Yes, hallelujah. Li kontan. Men si nou tout te fè konsa, nou pa tap gen tout bandi sa yo an Ayiti. Nou pa tap gen. E monchè, m pap akize ras, m pap akize milat, m pap akize ti nèg nwè, tèt grenn, gwo zòtèy, ti zòrèy. Men, il semble ke nou tout koupab. Nou tout koupab. Kote nou koupab, se kretyen koupab. Paske n al vote tout briganday, tout vòlò. E antre nou tou, fò nou dakò pou n di l, antre nou tou, nou pa gon antant, nou pa gon inite. Nou pa ini menm. Si m wè pastè Meseli kòm kretyen, li renmen politik, m ta dwe vote l, m ta dwe voye l ale, m di non m kandida tou. Sa rive Chavannes avèk Mesadieu. Donk, se tout fenomèn sa. Pastè, sijè pa nou an, jodi a, se dram ki te rive nan legliz Trinite nan vèy de nwit 31 janvye a. Erezman ou te la, ou temwen. E m temwen tout bagay nèt. De tout bagay. De tout bagay. Antanke kretyen, m pa kwè w ka bay manti. Non. Paske gen anpil moun Wanament k ap poze kesyon, gen moun k ap rele m. E pandan se tan, e m regrèt lèt, sa fè m mal anpil, nan lòt emisyon m ap li lèt la kanmenm, lèt lig, e pa Lig dè pastè non, Fédération Protestante d'Haïti, men pa le biais de la Ligue des pasteurs, se te yon lèt ki te fè m fremi, Doktè Jonathan, sa te ap, sa te make m. Anpil kòlèg pastè vini senpatize avèk nou, si m t ap site, e aktyèl prezidan pwovizwa Lig la ki se pastè Yves, pastè Colas bon zanmi m, pastè Rosny, yon moun ki te prèske nan menm sitiyasyon sa avèk nou, anpil pastè rele nou, anpil moun nan sosyete a rele nou, e anpil moun kondane zak sa. Men jiskaprezan, e nou poko, se vre m fè plizyè emisyon nan lòt stasyon sè yo, jodi a nou sou Radyo Tele Trinite, nou anliy sou YouTube, Facebook. Pastè, Kòman w te viv, paske ou te la, kòman w te viv evenman sa? Jis avan m pale, ban m di nou yon bagay. Nou wè, mwen menm, depi w wè m gen volonte pou m vin yon kote, manman m te mèt mouri, m ap di l mete nan mòg, m ap vini. Alelouya. Se m te tèlman te gen pouse m. Ou te di fò w viv yon vèy de nuit, paske w potko fè yon vèy de nuit. Kanmenm, paske m swaf sa. Alelouya. E se youn nan bagay, yon zanmi rete yon zanmi, men pa bliye tou, M pa t ap tann se lè gen pwogram legliz la mwen menm pou m vini. Sa make nou anpil tou. Sa se bagay ki fè kè m mwen menm ke m pastè m renmen w anpil. M renmen w tou pastè. Anpil, anpil, anpil. Nou gen menm tanperaman. E m renmen w ak tout fanmi w, ou nan sans mwen e ou nan sans legliz mwen tou. Daloulou renmen w anpil. Anpil, anpil. Boul tonton menm jan avè w la. Oh, pitit gason m sa m renmen l anpil. Sa k te pase vandredi swa a, se yon bagay mwen menm m pa ka fin eksplike e mwen menm m viv li, m pa ka egzakteman di ki sa ki te gen dèyè l. Men byeneme, te gen yon ekip ki soti Okap e lè m parèt, m jwenn yo t ap. Sè Nancy, Pastè Breda, avèk ti sè l. Avèk yon ti sè l. M te jwenn Pastè Breda t ap adore. Men m pa raple m premye kantik la. Se yon kantik li t ap chante. L ap balanse yon kantik. L ap balanse yon kantik e m ap viv kantik la. E m te kapab di w anndan m vibre. Te gen onksyon. Alelouya. Epi lè m gade, m te desann ajenou, m t ap priye. Epi m santi yon men, kòmsi m gen pouse yon men ki pran m. Lè m leve kanmenm, byeneme, m gad nan fenèt la. M wè vwazen an, jouman, jouman, jouman. Kounye a m di pastè Breda kenbe sou menm liy nan. Yeah, nou p ap fè lach. Pastè Breda, non. Ah, pa bliye, Bondye pa sèvi ak nou. Lach, ditou pa, ditou pa. Nou kenbe, nou kenbe. Oh, oh, nan aprè, m wè l antre. Antre l antre. Lè m wè l sot nan dezyèm fwa, li rale nan zèy li, pop, pop. Sa te fè m mal. W ap wè moun ki te anlè yo, yo kouri desann. Yo leve kouri. Te ka gen pye kase. Te ka gen pye kase. Nen kase. Nou te ka, anpil timoun te ka. Kou te ka kase, anpil timoun, paske gen anpil timoun anndan an. Se Bondye ki vire bagay la. Pou mwen menm, se Bondye ki vire. Imedyatman, men gon sèvant, se tande m tande, li pran bal. Mwen m te panse se 2. Men byeneme, m ap di nou yon bagay. Plizyè moun te dwe pran bal anndan. Lanj de Letènèl te pare yo pou. Men Letènèl vire bagay la yon lòt jan. Ou konn sa ki etone m? Kot dam nan pran bal la, li pa t fèt pou te viv. Bondye devye bagay la. Men m ap di w, mwen menm se Sendomeng m konn wè bagay sa yo. M te pase nan yon vèy de nwi Sendomeng Santiago, nan yon tabènak. Dominiken yo pa t rale zam, yo vin pale pou n desann aparèy yo pi ba. Ok, n a pral vini sou sa. Ou konprann? Yo pale avèk nou, Inè fin pale, epi pastè a desann enstriman yo, tout bagay byen pase. Klè. Kòman fè se Ayisyen menm, lè bal ap jwe, mwen, m viv yon seri de bagay. Avanse, lè bal. Tout bagay sa ap fèt. Tout bagay ap fèt, youn nan yo. Biyè ap vann. Biyè ap vann, y ap fimen, mariwana. Kleren ap vann. Poukisa? On rasanble, si se pa t nou. Epi moun nan k tire a, men li pa menm reflechi, si se pa t nou k t ap priye pou li, kòman lavi li te ka ye? Kòman Wanament te ka ye, kòman Wanament te ka efonde? E m santi pastè Olex bagay la, jiska mentnan bagay la fè m mal. E w ap wè m rive lopital la avè w, se plenn m ap plenn. Jiska prezan misye ap fè inosan, pran pòz li pa t tire moun, paske li trete m de mantè. Oh m son sèvitè Bondye m ap bay manti si m pa wont lè m di l gen moun ki pran bal lè l fin tire anndan an. Non, li gen rezon pou l di sa, paske jan l fè aksyon an, pa t gon kamera k pou te filme tout bagay. Men sèl sa m konnen, plede jodi, konsekans lan pou ou l ap ye. Sa vle di ke yon aksyon k fèt tout moun wè w, w ap fè diskisyon, ou mèt tann sa k ap vin pou ou. Nenpòt timoun ou di kiyès ki t ap tire a, l ap di w men moun nan. Kote moun nan te kanpe a, l ap di w, paske tout timoun yo te la ap danse loure Bondye. Ap danse loure, tout moun wè w. Premye moun ki wè se mwen menm ki wè. Alelouya. Ak de grenn je m ap gade l. Alelouya. Men moun nan w ap gade, ou pa wouj, ou se yon mesye nwa. Men gwosè pòtrè w. Bon, poukisa tou, aprè lè bèje a fin pale, ou pa t ouvè fenèt la? Wi. Ou fin fè aksyon an, aprè 3 minit, ou wè sa twouve sa pa bon, aprè 3 minit, ou kite l ouvè, aprè sa, m ap gade, fenèt ou fèmen. M twouve sa ineksplikab. Li bon, nan sa k pase Wanament nan legliz La Trinite a, fè tout legliz nan Wanament ta dwe pran egzanp pou yo fè yon sèl, pou yo kanpe. Evite divizyon. Paske lè yon legliz atake, demen se gen yon lòt k ap atake. Egzakteman. Paske si sa fèt, lòt yo mèt met tèt, mete nan tèt nou tou sa k ka rive nou demen. Kretyen pa ka nan chen manje chen. Non. Paske, ban m di w yon bagay. Yon bagay pastè m toujou di. Lyon pa manje lyon. Ditou pa. Lyon pwoteje lyon. Alò, li bon kounye a la pou tout pastè yo. Se pa divizyon. M pa wè divizyon. M wè inite. Yes. Se pa sou lafòm non. Amen. Men kè. Se sa m wè pou Wanament. Pastè, kòman w t ap viv ensidan lè w wè pil moun sa? Paske, pòdyab moun yo wè bal. Dife ap sòti nan bouch zam lan, nan fenèt vwazen an, epi moun yo podyab kanmenm, fò yo krenn pou vi yo. Ke lon vè non se lòm lan. Men pil kouri sa, moute desann lè dam lan ap nwaye nan san l lan. Kòman w viv evenman sa pastè? Anndan w legliz. Fann Trinite tande byen. Jezi. Premye analiz mwen fè. Legliz la te plen konze. Konze. E moun ap vini toujou. Moun ap vini. Paske 9 è. 9 è, bonè. 9 è, aksyon pase nan 9 è. Pral 10 è. Moun ap kouri, moun k anlè, y ap kouri. Se paske Bondye te la. Pye yo te ka kase. Wi. Erezman pa gen moun ki vide tèt yo anba. Pa gen moun ki vide tèt yo anba. Bon, lanj de Letènèl te kanpe. Lè Bondye te la. Paske genlè Bondye bare tout vid yo pou moun yo pa vini pou vide tèt yo anba. E sa te fè m mal. Moun ki sou chè, m pa t kwè te gen yon bon 20 moun ki te rete sou chè a. Paske tout kouri. E pa fòt yo. Paske yo menm se anba bab. Anba fenèt la. Anba fenèt la, misye te ka krible yo anba bal. Krible yo anba bal. Men Bondye fè pou mwen, m son moun tou, m toujou di sa. Tout kote m pase, m son nèg toujou di sa. Mwen m son nèg ki pèse. M son nèg ki pèse. Ay te kwè Bondye te konn deplasman m, li tou Blende w, kouvri w. Li kouvri m. Sa vle di mwen m te kanpe m t ap viv sitiyasyon an e m ap gad misye nan grenn je. Li tèlman m ap gade l twòp, li voup, li desann, l antre. Sa vle di ke ou wè Bondye te kanpe. E pa sèl timoun non. Te gen adilt ki te la. Wi. Tansyon te ka pran yo. Wi. Wi, gon ti pitit la, bon, nou pral pale de dam lan, eta dam lan, men gon ti pitit ki rele Sara, jiska prezan li poko byen, paske li vin anlè, twomatize, lè wè pil bal sa ap pase sou tèt li, chòk la, moun ap kouri, lè m gade m wè ti pitit la se dlo gen tan ba li, epi kòm mwen m se papa espirityèl, lè m di kalme w. Li fon ti kalme l pou mwen paske l tande vwa m. Men jiska prezan ti pitit la poko bon psikolojikman, fò nou fè l wè yon psikològ, psikolojikman ti pitit la poko, mantal li poko bon fiks, paske dram lan. Li twomatize pa sa k rive a. Bon pastè m pa baw manti si m pat konn tande bri bal pòtoprens m te ka twomatize tou. Wi. Sa te nenpòt moun li tap rive paske mwen menm abitye avèl m tande yo sa pa ka enkyete m men yon moun ki bon yon konsa si moun sa pastè. Bon, si te gen malè, si Bondye te bay pèmisyon, ou pa konn konbyen kadav nou t ap fè legliz la. Pastè, mwen m pa t la, onètman m pa t la, men avan misye fè zak yo, m pa panse misye pral rive nan bagay pla, bagay baba ak teworis kriminèl, asasen notwa. On bagay konsa, yon nèg fòme, yon nèg ki t ap viv nan gran peyi, ki gen ti mwayen l, ou konn sa rele vi imèn. Misye kòmanse ekri m de mesaj, paske fò n fè entènèt yo, byen ke de kòmantè, e nou pa pè kòmantè yo, nou pa pè de moun san kè, de moun san fwa ni lwa, paske jodi a sou entènèt moun ap joure, moun ap di moun tout sa yo vle, yo mèt pa viv dram lan, yo mèt pa konnen l, men nèg la di w nenpòt sa l vle. Mesye a vwazen an, li ekri m de tèks, men yo tout la, e prèv a lapui pou anketè yo, e mesye aparèy jidisyè yo, komisè di gouvèneman tou, nou gen mesaj yo sou WhatsApp nou. 9 è 32, E misye rele nou, li di, di moun yo bese volim. M di, m di, mesye, ou, tout tan w ap di nou bese volim, nou toujou bese volim. E si w ap gade aparèy ke nou gen an, 2 vye spikè. Pa menm gen bon son non. Pa menm gen son. Mezanmi, fò w tande sa n ap di w la. Pa menm gen bon son non, mezanmi. Sa vle di pèsekisyon vin tout jan. Pa menm gen. 2 spikè, tou lè 2 lang yo sòti. Wè jodi a n ap pale, moun yo di yo pa menm ka tande sa n ap di a. Ou konnen lè nan lannwit, son son bagay ki vwayaje prèske menm jan a limyè. Vitès son vitès limyè son bagay ki egzak. Nenpòt ti bri ou fè, yon ti kaderik, yon ti kiyè k tonbe an kèlke pa, menm yon vwazen ap tande. Son lè misye di, m di bon, m ka konprann, e nou toujou fè an sòt ke pou n pa deranje w, pou n pa nwi w. Epi menm kote a di m rele moun yo, m rele frè Esnel, frè Esnel ki nan son an, m pa kwè Keke te gentan rive, epi m di l men sa pou fè, men sa pou fè, menm mesaj m kite pou Esnel la, m voye l ba li. Kounye a misye pa menm tann mwen. Aprè men tout la, nan espas de 32, 33, 34, n ap pale. Nan espas de 33 minit. Misye di m, an! Kòmsi, lè, olye pou n ogmante, olye pou n diminye, se moute n moute l. Epi li pa ban m repons ankò. Se aprè menm vè 47, epi moun kòmanse rele m. Yo di m, men y ap tire anndan. Men misye fin di yo betiz. Misye fin di yo rèd betiz. Sa vle di misye pwofane tanp lan. Li enjirye, di mo sal pandan moun yo ap adore, ap louwe. Epi, lè m parèt, moun yo, m wè legliz la ozabwa. Epi se lè sa yo di m misye gentan tire. Ti dam lan lè m gade, e m pa t gentan wè l, san blayi. An nou di ti dam lan ta pral nwaye nan san. Men gen frè, gen sè ki gentan pran l, y al avè l nan yon klinik e prive Wanament. Lè n parèt, fò w tande e se yon temwanyaj pou nou wè si Dye pa t la, kisa nonm sa a ta fè, kisa nèg kriminèl, asasen, dyab pran kè nonm sa a te ka toujou vini pou di m pa satisfè non, desann toujou. Li konn nan dimanch maten n ap fè kil, misye di bese paske l gen moun l ap resevwa. Dimanch maten, sa vle di ou wè pèsekisyon sa a, lè nou parèt, epi ti pitit la, epi n al lopital paske pitit nou pran bal. Paske m sansib pou moun Bondye ban m gide yo. Lè m pa t janm wè ti pitit sa a, m pa wè anyen k ka fè l viv ankò, pastè. Men, Dye te la. Jis nan minit m ap pale avè w la, ti dam sa viv, mande kòman fè lavi. Paske, selon medsen yo, e li vizib, ti dam lan pran bal la nan flan dwat, anba tete l. Li apante tout kaj torasik la, l ap antre, li antre, alelouya, gen Bondye. Alelouya, gen Bondye. E sa fè, alelouya, gen Bondye. Lè bal la ap vwayaje, l ap pete, l ap chire kaj torasik la, lè l pral touche kè a. Epi men Bondye di non, bal, ou fè twòp dega. Oblije di w li konsa. La men de Dye devye bal la pou l pa touche kè a, epi l moute nan tete goch la, epi l sòti. Sa vle di bal la pa rete. Se sa ki enpakte l. Si bal la rete gen plis dega toujou. Petèt se gran operasyon nan gran peyi, Anpil chirijyen, donk, bal la pa touche kè dam nan. Men l touche poumon, li fè dega, dam nan vin gon emotoraks, yon emoraji entèn o nivo de toraks li, dam nan bay anpil san. Doktè ouvè l de bò, repare tout dega yo. Aktyèlman la, dam nan toujou ant lavi e lamò. Kretyen, ede nou priye. Se sa fè nou gon slogan kounya, lavi, jistis. N ap vini sou sa. Dam lan kounya gon sòt de resipyan, tankou yon gwo galon, yo mete yon gwo tib tankou yon sòt de kanbèlann. K ap rale san k pa bon, jete nan vye resipyan yo, pou y al voye de kote dam lan ap soufri. M te kontan lè yo fin opere l, aprè inèdtan kèlkonk lè m parèt, malgre ankò sou lefè de lanestezi, li tande vwa m anndan an, epi l goumen, li leve zye l, li pou l gade m, epi m pase men nan tèt li, m di lavi pou w pitanm. Aktyèlman l ankò an vi. Ou t al wè l ansanm pastè Mens, kòman ou konprann mirak sa, evenman sa yo? Mwen menm pastè se sa ki etone m. Pou moun pran yon bal, kote l pran l lan, kote l pran l lan, pou kè a a travèse tout lestomak li. Beni swa Letènèl. Bon mwen menm kòman dam sa fè? Se yon bagay ke mwen menm m pa ka konprann. Gen Bondye. M pa ka konprann. Lavi dam sa. E se sa k fè w wè. Sa se yon temwanyaj pou mwen tou wi. Vivan. Pou fè plis efò tou nan levanjil. Ebyen lè pa gen lòt kote ou kapab jwenn pwoteksyon se anba syèl Jezi. Mwen map mande dam sa k pran bal la kòman fè pou kè a. Men men son kout gidon Bondye fè epi l devye l wi. E son gran temwanyaj pou la Trinite. E si n ta gade imaj sa yo, nou gen yo petèt se oditè e nou te kapab di ki ka viv sa yo, men yo menm, yo va konprann reyalite sa. E nenpòt sèvitè de Dye k ap tande nou a, sèvant de Dye, nenpòt moun ki ta vle wè imaj sa yo, ale sou YouTube, tape Radio Télé Trinité. Radio Télé Trinité, epi l ap moute, gade emisyon L'interview avec Pasteur Massé Pierre e mwen menm. Donk, e an nou fè entènot yo viv omwen imaj sa, imaj sanglan, atak kriyèl la e kote dam lan pran bal la, men san, men tout san sa yo, gade san sou yon kontremach, sa e bal la ki bò kè l la kote sòti a, gade yon li de san, yon rivyè de san, lè w fè yon premye pansman, yon premye swen pou li, ou wè tout anba zesèl li a, gen de foto pou pa choke moun, nou pa moutre yo. Nou pa moutre yo. Donk, li t ap tris e si li t ap chokan imaj yo. Donk, dam lan, misye masakre dam lan. Erezman se yon sèl moun, pastè. Se sa k bon. Moun ki te chita bò kote l la pa gen anyen. Non. E li te gen yon bebe nan men l wi. Li te gen yon bebe nan men l. Lè bebe a nan men l, bon m pa konn, paske bebe a te ka pran bal la nan tèt. Bebe a te ka pran bal la nan tèt, paske se bò kote l ti bebe a te ye. Se yon dam k ap travay zòn franch, se yon ouvriyè, se yon moun k ap goumen ak lavi, li gen yon bebe nan bra l, mari l pa ap viv avè l. Yon moun k ap chèche lavi, kote l te ye, anndan legliz, li vin priye pou yon asasen. M p ap bouke di w li, yon asasen, kriminèl ou ye monchè. Monchè vwazen, Tu es un criminel notoire. M ap di vwazen yon bagay tou. On acte prémédité, à toute volonté, à toute lucidité ou. Paske tout mesaj sa w ekri m lan, ou te di m ban nou garanti sa p ap pase konsa. Monchè ban m di w ankò, ou s on kriminèl, ou s on asasen. Lavi e jistis, se mo sa k nan bouch nou. E chak kretyen silvouplè. Yo konn di pwoblèm yon chany se pou tout chany. Pwoblèm Yon vòlè petèt se pou tout vòlò. Men kounye a mande chak kretyen, pastè, ou priye anpil pou nou, legliz ou a Pòtoprens priye anpil pou nou. Lavi e jistis. Lavi wi. Kòman ou konprann lavi pou bon tout ti dam sa e jistis pou Bondye ban nou? Premye bagay m ap di, premyèman lavi se Bondye ki ban nou. Amen. Paske pèsòn moun Bondye pa bay dwa pou retire lavi yon moun. Sa m klè sou sa. Kòm an Ayiti tou, m ap viv yon se pa gen jistis. Men pou mwen menm, moun ki sou de jenou, yo gen yon bon jij, yo gen yon bon avoka. Li bon pastè. Slogan bèl, lavi. Jistis. Jistis. Premyèman, sèvant la ap gen lavi. E dezyèmman, fòk Latrinite jwenn jistis. Nou pwononse l pou li. E nou pwononse l. Lavi pou li. Lavi pou li. Nou reklame jistis. Pou li. Epi sa klè, epi siye. Ki tip de jistis? Jistis nan men lòm oubyen nan men Bondye? Meyè jistis la nan men Bondye. N ap tann li. Anpil moun. Paske lòm pastè, on kout kòb ka bay, epi yo efase tout dosye. Pa se monchè. Nou gen de jij vendi, de jij kowonpi. An Ayiti, jistis vann a moun ki gen kòb. Vwala. Ou gen kòb ou la, on ti malere la pa gen kòb, ou gentan bon sou li lontan. Ou bon sou li lontan. Men lè m pran de jenou, m pran sak mwen, mèt tann. M pa ka pa jwenn. Dieu dit, à moi la vengeance. À moi la rétribution des méchants. Petèt fanmi lan ap tann anpil bagay. Paske fò nonm sa ta arete, men nou menm, legliz. Dieu dit nous rechercher la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Donk, sa te premye pawòl. Ou konnen si sa te pase, zanmi m, frè m, kòlèg mwen, anpil moun ta pral di se ba yo bay pou legliz la ka gen plis moun. E jiska prezan ou ka panse gen malfektè, sanginè, nèg ki pa vle wè legliz, se sa yo ka ap di. Gen moun ki kontan sa k pase a. Erezman, Bondye te la. Se yon asasen, yon kriminèl, yon vwayou. M gen enpresyon genlè, misye genlè fè pati ekip Viv Ansanm nan. Bon, li posib monchè. Pou yon nèg pa ka konsa. Pou nèg gon pil timoun anndan. Timoun yo gen, ou konnen timoun yo toujou renmen dòmi. Yo gentan dòmi atè a. E jiska. Ni anlè pastè, ni anba. Wi, ni anba. Chaje timoun. E jiska prezan misye ap jwe linosans, pran pòz de rien n'était, vake a tout aktivite l. Pastè Pierre, nou pa pral nan lwa kama paske mwen se kretyen nou ye. Tout sa w fè, w ap peye l sou tè a. L ap pouswiv ou de jenerasyon an jenerasyon. E nou pa pral mande Bondye pete fyèl. Nou pa pral mande Bondye detwi. Men sèlman nou konnen, à moi la vengeance et la rétribution des méchants. N ap tann jistis la sèlman. Bondye pral fè travay li. Pa kont, la justice haïtienne a son mot. Le mot du droit doit être prononcé. Èske yon kriminèl konsa, ki pa menm an kaval, yon kriminèl ki fin fè yon zak teworis konsa, epi libreman l ap vake a ses activités, l ap fè lajan, l ap woule bèl machin, l ap file fanm, epi pou lajistis gade, pou yon nèg se pa yon endividi, menm lè se te yon grenn moun, pou ap ouvè bal sou li. Fè ki terib la, si se te yon peristil ki te akote misye, se sa anpil moun pa konprann lan. Si se yon peristil ki te bò kote misye, pou ou menm k ap fè kòmantè sal yo, e paske ou rejwi, paske ou pa kretyen, ou pa renmen legliz, se nòmal. 100 kè menm jan avè w, nonm sa pèpetre ak baba kriminèl teworis sa, epi ou ap gade misye fon krim konsa, poze yon zak malonèt konsa, 100 fwa l nan fil ide a pou n kenbe l, epi misye konnya pou moun ta gade pou lajistis pa rele misye poze misye kesyon. Pastè. Mwen e depi aksyon an fin pase a lajistis te dwe mare asasen an al avèl. Se la ke Monsieur le commissaire, l'inspecteur, les agents BSAP, BI, sa nou ye a, mesye, nou pa serye non. Nou pa serye. Paske pwosè vèbal fèt, konsta drese, tout moun, milye de pèsòn ki te anndan tanp lan, menm timoun w ap di timoun nan, kote moun ki t ap joure a? Kote l te tire a? Men yon ti dam, atchè! Men yon ti dam ki sòti Pòtoprens, epi vin legliz la jodi a, epi li di m te nan vèy de nwi an. Yon timoun ki sòti Pòtoprens ki kouri pou bandi. M bliye kote l di m li sòti wi. M bliye kote l di m li sòti wi, nan Pòtoprens lan. Li di m li te nan vèy de nwi an. Li di l wè lè mesye ap tire. Ou imajine yon moun ki te Pòtoprens pou anba. Li te Pòtoprens pou anba bal, men l vin twouve l anndan yon legliz. Katouch pi rèd ankò. Katouch pi rèd ankò. Sa se twòp, mezanmi. Jodi a l afilye avèk nou. E jodi a l ap fin avèk moun a bagay katouch sa. Jodi a l afilye avèk nou, gen de moun ki kouri. Ban m pale avè w non. Si yon moun vle vin legliz la pou w panse se fè m ap fè. Gen de moun ki sot Akayè pou bandi, pou bal. Ki bandi? Se sa k ap make m lan. Lè m gade jodi a. Moun nan ap kouri pou bal. Ki bò li vin ankò, li tande katouch. Kounye a li di yo t ap viv bagay la. Sa fè 3 moun wi. Yon dam avèk yon pitit fi l. Yon jèn timoun ki ka nan 19, 20, 23. Avèk yon lòt jèn ankò ki nan prèske nan menm tranch daj avèk lòt la. Kandi nou te la wi. Mwen, omwen moun sa yo pa ta di mezanmi, bon m ap kouri pou bal men anndan legliz m vini wè. Mezanmi. Moun yo brave, yo rete, yo di y ap afilye la. Amèn. Sa vle di misye konnen fè pou l detwi legliz la. Amèn. Yon lòt bagay ki te make m, pastè, se vre anpil moun, paske nan chan batay gen lach, gen sòlda se nan chan batay dakò pou l mouri. Malgre misye fin fè dega l, Moun yo dakò. Bon e konnya moun yo adore monchè. Ou pa di sot talè a, aprè bagay la moun yo fin dechennen. Dechennen, nou tap pale sa. Pastè nou dwe kanpe? Non, pa gen kanpe. Nou pa nan kwazad. Kwazad pi rèd. Nou pa fè jèn. Vèy de nwi pi rèd, jèn pi rèd. Ebyen kisa ou pral fè pou bloke yo la? Nou pa ka nan revèy pastè. Revèy pi rèd. Map di nou yon bagay. Yon jounalis ki te poze m kesyon sa, èske n ap kanpe, èske nou pa t ap fèmen legliz la, èske nou pa pè pou misye pa vin tire nou ankò? Gen yon gwo òm de lwa ki di nou sa, èske n pa pè, èske n pa krent pou vi nou? Pè kisa? Bon misye e vitamin li ban nou wi. Pè kisa? Mwen m di chak kretyen k ap pèsekite w fè lach, Ou son. Nèg yo pa konn pawòl ki di Bondye pa sèvi ak kretyen ki lach. Non monchè. Pa gen kanpe. Mwen menm di tout moun Latrinite nou konnen m renmen nou. Nou konnen m renmen nou anpil. Depi se yon pwogram k ap fèt ebyen pou sa rele m sèlman epi m prente. Paske pa gen kanpe se gaz kole l ye. Wè imaj Kot sa k pase la? Wè dam lan? Sa ant lavi e lamò pou moun ki sou youtube, facebook ou ka al gadel wè wè san, wè kote bal la chire ti dam lan, sa yon kontre mach e kotel ye a men la e la bal la ap chirel san ap ponpe medsen ap bali bon ou fon premye ou pa wè ti twou sa, ti twou sa se kote bal la non sa e nan antre 2 tete yo nan kanal tete yo. Nan kanal tete yo, paske si se pat sa, li tap deja, kanal tete a, li ta pral sòti ladan l. Malgre sa, bal la ap vwayaje toujou pou l al pran kè a, Bondye di non, ou pa ka pran sa. Yon bagay m ap di w tou, se bagay ki lèd wi, lè w fè granmoun kriye. Jodi a m fè yon analiz de ou, m ap sonje Kore anfas Moyiz, jan Moyiz te kriye. Se bagay ki te lèd. Jodi a, ban m di w yon bagay, ou wè jodi a pastè, se de san k koule. San dam nan vèse, dlo k nan je l la senbolize san li. Depi yè m ap kriye pastè. Ou konn sa fè depi yè m ap kriye, lè w di dam lan pral antre nan sal operasyon. M konn operasyon, m pap menm di 50 50, operasyon, lavi ou lanmò. Pafwa l plis lanmò ke lavi. Imajine w pral ouvè zantray yon moun, de bò. Bal la deja fin fè dega, epi pou nan pa pèdi san ankò, si w fè anestezi a, l ap soufri, lespri a ka kite kò a. Paske lè lespri a kite kò a, li pral wè kò a matirize, san, lespri pa ka gade bagay sa yo. Se sa fè anpil moun mouri nan aksidan, lè kò a fin matirize anba kawotchou, aksidan, zo pete, lespri a vin Vasiye lespri a vin pa ka kenbe ankò, lè ap gade kò a, enpi l oblije fui kò a, moun lan ekspire. Enben, se tout bagay sa yo, pastè. Men, men sa ke ou se yon pastè. M oblije kriye, pastè. Ke ou damou, ke ou sansib tou. Lè m rele gwoup la pou nou priye yè, enpi dam lan pral nan sal doperasyon pral ouvè, enpi Menm priyè a pa ka fèt ankò. Paske m se yon moun ki sansib, m pa ka wè san, m pa ka wè moun ap fè moun soufri. Epi m ap reflechi, dam lan, 37 an, jèn dam, epi yo pral antrave l, m ap, epi nan kè m m ap di, èske l ap sòti ankò Seyè? Sa se nati imèn mwen an, feblès imèn nan. Mwen di, èske l ap sòti ankò? M di gwoup moun ki te la, lekòl dominikal, e Maelt, ministè d'adoration, m di an nou fè yon sèl, nou kanpe nan mitan legliz la pou nou priye. E yonn nan bagay ou menm ki te fè ki te make m tou, pandan w ap di pou mwen an, sa te make m. Mwen menm mwen fè devwa m. Chak jou m pral priye, m di moun yo pa lave san an. Paske m pral pran rad la pou m al pote legliz. Rad la dwe rete sou chè a. Chant d'espérance d'âme lan. M ap vin avè l kòm imaj pou nou. Chant d'espérance d'âme lan plen san. Sandal dam nan plen san. Men, benyen avèk san. Rad, petèt, ou konnen li fè frèt, li te gon kouvèti, kouvèti la chaje ak san. Donk, tout sa yo, se te bagay ki te fè ke nou wè ke Dye li menm, li ka konprann tout sa on moun fè, enben Dye pral remèt ou l tou. Ebyen, pastè, sa w konprann de ou menm ki te pran rad sa, ki mete kò w, ou pliye kò w avè l, jistis ou t ap mande tou? Pastè, se sa k fè lè Bondye di nou fòk nou priye avèk entèlijans. Amèn. Se woule m konn woule, pastè. Amèn. Kostim la te met sou mwen, m ap woule avè l pou m sove yon ka. Amèn. E sa te fè m mal. Li met zak mwen moute anlè a. Te gon dam ki fè gwo syèl pa t vle ban mwen l. Moun yo di, ba pastè a, ba pastè a dra, ba pastè a dra. Epi m te mare dra sal plen san dam nan nan senti m, m moute chè a, m woule avè l pandan 7 fwa. Alelouya. Sou chè la. Paske ou pa ka yon òm de jenou w ap priye pou w pa gen entèlijans. Alelouya. Fò w priye avèk entèlijans. Woule a m pa woule m bay moun madichon. Men Bondye konn pou ki m woule a. Bondye konn pou ki. Konn pou ki. Donk, sèvitè de Dye, nou pral fini emisyon an. Ki mo ou t ap bay pou kretyen k ap soufri nan Wanament? Li pa lòt repons, men byeneme. Nou konnen Jezi te di pou moun aksepte swiv mwen, pou w dakò pou chaje kwa. Men youn nan bagay m rete kwè, pandan m chaje kwa tou, Lesenyè p ap bay moun pèmisyon. Ditou pa. Yo ka frape w, men li p ap kite w do w jwenn ak tè. Non. Youn nan pi gwo konsèy m ap bay pou kretyen nan Wanament, Ann pa nan pa m pi bon. Ann pa di se paske sa gen plis onksyon, plis gras. Sa k fèt nan Wanament lan, se yon fason ke Bondye ap chèche yon inite. Paske jodi a e pwoblèm pa m nou kanpe avè m, demen e pa pwoblèm pa pastè Olès nou kanpe avè l. Se sa ke Bondye ap chèche nan mitan nou nan Wanament. E m tou pwofite di lidè pastè a tou m felisite nou tou. M felisite nou kenbe la pa lage se tèt ansanm nan m vle. M pa vle divizyon se tèt ansanm. Lòske nou kanpe avèk maten m te tèlman etone lè pastè ap li lèt ki soti nan federasyon pwotestant lan. Sa te fè m on ti jan kè m kontan. Se konsa l dwe ye. Paske lè je pran kou, lè nen pran kou, nen kouri konsa bagay la ye. Konsèy pa m pou nou, ann rete dan lapriyè, ann chèche inite pou n kanpe. Paske Bondye kwè nan inite anpil pastè. Li kwè ladan l, li kwè ladan l. Gen inite pastè, mirak la posib pou l fèt. Donk nou kwè ke m ap di mèsi a tout moun, tout frè e sè e ki te senpatize a nou menm. E papa m, Pagra, Mèt Fafa, kouzin mwen Nounouch ki gen radyo Masak, e Henri Claude Gonzalez Poisson Raphaël, gran frè nou, ki te fè tout nwit lan. Nou konprann jij yo ki te gentan vin fè konsta yo, polisye yo ta dan la nwi ki te kanpe, de jounalis ki t ap chèche konnen kòman sa ye, kòman sa pa t ye. Donk nou remèsye tout moun. Mèsi paske nou konnen ke evenman sa yo, se de evenman makan, de evenman ki moutre ke sosyete sa pa ka mache jan li ye konsa. Ebyen, chak moun ki viktim anba bal asasen kriminèl, teworis, Ebyen to ou ta, Jean René Charles, Maestro Jean René Charles chante yon chante Jezi va jije kriminèl yo. E l ap bay santans yo. L ap kondane yo. L ap kondane yo. Ou panse jèn dam sa pral pèdi lavi l konsa? S on moun ki zòn franch, k ap touche yon, tankou moun yo di, yon ti bouda monnen. Ou mete l kouche. K ap chèche lavi. Li gon timoun sou bra l. Li gon manman avè l pou l ba l manje, l fè manman l vin jwenn. Li se tèt fanmi lan, daprè sa moun yo di m. Li se tèt fanmi an. Bon, l pa gen moun. Alò, ta pral tire lavi moun sa. A ti kòb zòn franch lan, wi. Mezanmi, ou panse Bondye ap gade w nan je Li gen bouch li pou l nouri, li gen de lòt bouch a nouri, e lòt ti zanmi, ti fanmi pou l fè jès avè l. Monchè, m konnen kriminèl toujou san konsyans. Prizon pa korije moun. Prizon pa korije moun. Prizon pa korije moun. Jamè, pastè. Lè nèg la soti nan prizon, li vin pi di, li vin gen kè di. Li vin pi kriminèl. Pi kriminèl. Ebyen, m swete vwazen pou bay Jezi lavi w. Mwen sèlman sa m swete. Fanmi yo mande jistis. Fanmi bilojik dam lan, li mande jistis. E yo gen rezon yo. Kèlkeswa konsèy nou ta ba yo, yo p ap pran l vwazen. Non, pa pran l. San yo koule. Nou, nou legliz. Nou, nou legliz, yo konprann ke nou legliz. Yo konprann n ap chèche lapè. Yo konprann n ap tann jistis anwo. E yo toujou konnen jistis Bondye twò lan. Twò lan. Men chante a di, jistis Jezikri se yon gran mèvèy. Pawòl li pi dous pase yon gato. A di, sa w ap pale pou fanmiy lan, yo ka pran l wi, men li p ap rete vre. Jistis li pi dous pase yon gato myèl. Ay, san yo koule, san yo nan lari. Donk, san yo nan lari. Donk, kisa n ka di moun lan si l al chèche jistis li? E mwen kwè ke jodi a, Lig dè pastè, mèsi. Pastè Colas, pastè Minoche, pastè Rosny, pastè Edmond, ke mwen avè l ministeryèlman nou lye, paske gen pitit li ki pastè nan ministè nou. Pastè Edmond ki gen yon gran ministè, Site Plantdo, men mwen vilaj Jan Mari, bon m pa konnen twò byen, men ki trè senpatize l avè nou, Doktè Jonathan de Fédération Protestante ki ekri nou lèt la, malheureusement j'ai pas la lettre à la main, j'aurais dû lire la lettre pour vous, malheureusement emisyon an tèmine, men nan pwochèn emisyon konsa na fè w wè. Chak kretyen k ap soufri, Pa bliye labib di w toutotan w ap viv pyezeman, toutotan w ap fè efò, fòk ou pèsekite. Yonn nan 3 moun, yonn nan jèn dam ki sòti Pòtoprens yo, lòt 2 Akayè, m t ap di sa, m di, En tous ceux qui veulent vivre pieusement dans le Seigneur seront persécutés. M di si w kretyen, Ou pa pèsekite. Yon legliz. Ou pa gen pèsekisyon. Ou mèt mande, map poze yon kesyon. Ou twò alèz. Question mark. Epi tout bagay pase pou afè mache byen. Li pa ka konsa. Yon legliz yon kote pou pa gen pèsekisyon. Men fò mande Bondye sa sa menm. Fò di Senyè èske m nan plan an? Men sèl bagay m konnen pase. Sòl, m ap di Pòl wi. Sòl pral atake. Jezi kwaze ak li. Sur la route de Damas. Li di, Sòl, pourquoi me persécutes-tu? Poukisa w ap pèsekite? Asasen. Kote l te wè Jezi? Kibò? Se legliz. Legliz, wi. Ou mèt tann tande. Pi gwo kote pou nèg al atake wi. Moun k ap priye wi. Epi te, misye entèlijan anpil wi. Kòm misye pa ta fèl nan perisil tou, ou pa dwe atake yon perisil. Menm. Gen de kretyen ki al preche, lè yo rive yon perisil, yo di bon kwa lougawou, dyab, se pou dyab la pete kou w. Sa se moun ki mal fòme. Moun sa yo san fòmasyon. San fòmasyon. San fòmasyon. Levanjil se yon bagay lanmou a pral pote. E pa yon bagay konba li ye. Donk. Mwen kwè ke jodi a, legliz la Trinite viktim. Mèsi a tout moun. Kèlkeswa moun ou ye a. Mèsi pou kòmantè ou yo. Bon ou movè. Mèsi a ti mesye Tande Koze, Tripotay Lakay et autres. Direktè Guillaumet ki t ap chèche zen. Li t ap chèche enfòmasyon, li te rele nou, nou te bay bagay la jan l te ye a. Mèsi a tout fanmi nou ki sipòte nou. Pastè Massé Pierre, nèg pa nou. Nou pa bliye moman nwa sa. Se te ka ou menm ki pran bal sa. Kòman m t ap kanpe, m di men moun Pòtoprens pral debake sou mwen pou yo di ba yo pastè yo. Men pastè pran bal nan wanament li pòtoprens li pa janm pran bal men la paske se anba bab nèg la w te ye wi anba bal li te ye anba bab li oh wi anba fenèt se kòmsi ouvè fenèt la men mwen li te ka ou. Men, m gen enpresyon misye vin fè yon kalkil, l ap fini wi. Misye vin wè moun yo plis anlè a, li ka fè plis dega, epi l grennen bal la. Vwala. Ban m di w sa tou. M t ap pale a Bishop mwen, ay gen bagay tou. Nan mwen menm te gentan fè analiz la, se paske l pa ka jwenn nou. E nou di Bondye mèsi, moun ki atache ak Jezi, ou pa, ou pèse. Yes. E l pa, e l pa kapab, e l p ap janm kapab. Misye pa ta ka jwenn mwen. Ou konprann, li pa ta ka jwenn ou. Sa vle di li annik lanse bal la. Bon. Men Pou l fè dega anndan. Ann pale moun k ap koute radyo la, ann fè yon analiz. Si se pat Bondye, anpil moun tap viktim anlè a wi. Misye tire pou l pete je moun. Li tire pou l tire moun sou plas anndan legliz la. E li tire tou pou moun yo vide kò yo anba. Pou vide kò yo anba. Sa vle di, kòm li te di, li ban nou garanti ke sa pap pase konsa nan detwi. Paske petèt yon adorasyon, yon ti vèy de nwi chak dènye vandredi. Pa menm chak vandredi. Chak dènye vandredi. Chak dènye vandredi. Ou kriminèl anpil. Ou pap gen dòmi non. Ou pap ka dòmi non. Lespri pap janm anpè. Non ou pa ka anpè bon e kriminèl. Kriminèl pa janm byen dòmi. E ou pap janm fini byen. Ou pa ka fini byen. Menm lanati ap kont ou. E sou tè wap peye krim sa w fè la. Petèt pa gen lajistis an Ayiti oubyen nan Nòdès, men mon frè, chè vwazen, w ap al peye l. W ap peye l. Chèzami oditè, oditris, kretyen, kretyèn, kèlkeswa kote w mache, apostolik, batis, Ame di Kris, Bon Samariten, e ot. Alyans, se mwen, Pastè Poisson Lex ki adrese w rekèt de priyè sa. M priye pou tout moun Wanament, nan tout emisyon de priyè m yo. M pa fè diferans legliz. Men la, mwen mande w favè sa. Nan priyè w di yon mo pou nou. Lavi pou Michel Betty e jistis pou Michel Betty. Jistis pou tout moun Trinite ki viktim, twomatize, viktim. Menm entènot pa bezwen konnen kòmantè pwòp, sal, inyoran, pafwa moun nan pa bezwen konn sa li, l di nenpòtekwa sur l'internet, comme je l'ai dit tantôt. Ou mèt di nou sa nou vle, pastè sesi, pastè sela, di sa w vle. Wi bòkò m konnen w ap kontan. Wi demon m konnen w ap kontan. Demon vizib. Monchè yonn nan bagay ki te make m tou, bab, bab te la jodi a, bab kòm gwo komisè mò, e pou n pa di, bon, nèg ki vèse nan bagay la maji sòselri, li te chita legliz la, misye te endinye pou l tande yon bagay konsa. E lè misye wè m t ap kriye sou chè a, li menm ankò k ap ban m fòs. Bab wi. Bab! Yon nèg ki komisè, ki te jij mò, ki vin komisè mò. Gwo tonton w wè k t ap pale ak gwo bab li a. Wi. Misye vin legliz. Misye vin legliz. E pa premye fwa misye vin Trinite, li konn vin nan Trinite pou l sonde nou, li konn vin nan Trinite pou fè dega, li vini pou l bay moun yo lame moute, m sonje misye vini, e pa la nou ye, Bab vini pou l bay yon sèvitè lame moute, epi Sentespri sezi m, li di m al pran lame an. M pran lame an, se te yon jèn, e m pran lame an, m soufle sou misye 3 fwa, l tonbe bip 3 fwa, bip! Li leve, l ale. Anpil legliz konnen kiyès, men se yon moun ki konvèti. Bab se yon gran entèlektyèl e yon pastè l te ye. Yon pastè. Aktyèlman la, kle pòt monn envizib nan Nòdès, se misye ki ouvè l, li ki fèmen l. Li gen sekretè, e sekretè sa, ti dam sa te konvèti legliz la, li batize, men, anfen, tout sa nou fè pou n kenbe l, pou n retounen avè l, li pran lari, l al nan menaj, apre l fin batize. Donk, pou m di w, menm Bab senpatize avèk. De polisye wè jan n viktim lan, polisye m di w wi, ki wè jan n viktim lan, pou nèg kanpe nan yon fenèt fas a yon foul, fas a yon foul mezanmi, fò w ta san kè, fò w ta baba kriminèl menm jan a misye, pou w ta di wi se vre, oh, nou pa kite moun dòmi, nou pa vle moun adore, kretyen sa yo, se sesi, pastè se lajan, se laba. Nou pa pral antre nan detay. Nou pa pastè pou fè lajan, gras a Dye. M te ka gran medsen, gran avoka. Nou konn fanmi m. M sòti nan de pi grann famiy nan Nòdès. M fyè de yo. M sòti nan famiy Fleurant. Mon grand frère c'est Aviol Fleurant. Mon grand frère c'est le docteur Mesmy Marie Fleurant ki kanpe, ki twouble de dram sa. Mon papa c'est Gracia Fleurant. M sòti nan famiy Poisson, Josette Poisson, kouzin m renmen anpil. Doktè Lavo, Bondye beni w, moun pa nou, nou renmen w anpil. Ki ta pral vin lakay mwen. E mwen gentan rele yo, m di yo mèt rete paske m nan lari, m agoch m adwat. Mèsi pou Doktè Lavo, a tout madanm li, Josette Poisson, tout moun sa yo, Yòl Poisson. Tout moun nan katye a. E katye Rivalière la. Se emisyon sa n ap fè pou n remèsye w nan fen sa. Tout moun sa yo, sa te twouble yo lè yo tande bal la. Epi yo tande e bay bouyi vide sa anndan tout. Tout te vin senpatize avèk nou. Mèsi. De jèn gason nan katye a ki takse misye, ki mete etikèt de kriminèl, vagabon, vwayou sou do misye. Mezanmi m ka bliye anpil moun wi. Mèsi a Mèt Chéry ki te akòde nou ti tan nan emisyon l lan. Mèsi a Frè Max de legliz Batis. Mèsi Frè Max. Frè Max mèsi. Lè l te rele m lan se avèk dlo nan zye m t ap reponn li. Mèsi a Gregory Duville, Mèt Senè nan Koudèy Sosyete ki te fè yon emisyon espesyal sou evenman an. Mezanmi lis la anpil, anpil, anpil. WhatsApp mwen, sa, m pa konn kote kòmanse, kote gen m pa menm ka fin li. M poko ka li. Guensly jis Chili. Frè Cassagnol jis Lèzetazini. Vwazin vil Nò jis Chili. Sè Monique Ozetazini. Fanmi m ki Kanada, Manmi Nènè, Felo, tout lòt yo. Tout moun sa k ap rele m, èske m vivan, èske m la, èske pa mwen k pran bal. Sitou gon imaj kote m ap, m pa moutre l, kote m kouche nan san, m ap priye. Wè, si yo wè l, y ap konnen lè m plane, y ap panse se mwen k mouri, m pa mouri, m pa gen anyen. Bondye pa kite ènmi an pèse m. Ou pap mouri. Nou la, e nou pral kontinye batay la. Pastè Massi, mèsi wi. Paske dyab la wè vèy de nwi sa twò chaje. Twò chaje. Sè Nancy la, bèl adoratris, fanm donksyon, pastè Breda la, ti sè, sè Nancy a son ti boul dife, epi pastè Mesdi, ey! M ap vin pran vèy de nwi sa. Frè Lojèn la, Maël la o gran konplè. Waw! Kò dyakona legliz la remèsye nou anpil, anpil, anpil. Pitit mwen yo nan legliz la Trinite Jerizalèm remèsye nou pou kouraj nou, pou detèminasyon nou, dèske nou te asepte anba bal sanginè, malfektè, vwazen sa, asasen sa. Pandan ou pa ka vin soti nan gran peyi, ou konn sa k rele lavi, ou konn sa k rele lajistis. Paske ou vin ann Ayiti, si w fin fiziye yon moun, ou fiziye l nèt, ou gen lajan. Ya. W ap benyen nan lajan, ou ka peye ti sa, ou ka peye liberasyon w, ou ka peye pou w sove w ale. Wi Reg, loin de ta face. Kote w ka ale pou kache pou Bondye? Pou Bondye pa wè w. Ale anba lanmè? L ap pran w. Antre nan twou gwòt, l ap pran w. Dayè l wè pi byen nan fènwa. Wi. Fènwa se limyè l ye pou Bondye. Il dit, la chose arrive. Il ordonne et il existe. Sa Bondye pral di pou ou menm. Santans ou a, kondanasyon w lan. Ou pral anvi di montay tonbe sou ou. Montay la ap di gafè pa l. W ap anvi antre nan yon gwòt, gwòt la ap ouvè sou ou. La ap ouvè sou ou. W ap anvi vwayaje. Avyon ap di w pa gen vòl. Paske fò w peye krim sa. M pa pwononse sou ou non frè m. Men m konnen Bondye pap kite yon san pou san sa konsa. Pou yo ouvri yon moun de mwatye, y ap retire e poud bal, trip koupe, Mezanmi, m ap ban nou tout imaj sa nan son an tou. M konnen gen moun ki sansib. Mèsi fan Radio Télé Trinité. Mèsi chak sèvitè e sèvant. Pastè Macé, kisa w t ap di kòm mo de la fen? Mwen remèsye tout moun ki te pote sipò yo avèk pastè nou. E toujou kenbe menm standa, men pa bliye kontinye priye pou pastè Olix. Menm nan legliz la m di sa. Toujou priye pou pastè Olix. Paske travay l ap fè a, ènmi an, on òm de Dye k ap deplase dè zòm de Dye, dè fanm de Dye. Nou panse Satan kontan? Ditou pa. Li p ap kontan. Èske li bezwen lapriyè, priye pou fanmi l tou? E m panse ke pa ankò fini, paske batay la. Nou p ap kanpe. Nou p ap kanpe. Pa gen kanpe. E m ap di tout moun Latrinite, pa pran presyon chak dènye vandredi. Bon, si m te ka la chak dènye vandredi, m t ap la. M regrèt ou twò lwen. Ou twò lwen. Ou konprann? Menm standar, menm kwazad, menm revèy. Men lè bagay yo vin chanje, machin ka desann, avyon ka desann, nou espere Bondye ka fè. Menm si w pa la chak vandredi, omwen yon chak 3 vandredi. E m tou garanti nou sa, menm si m pa la nan dènye vandredi mwa sa, men mwa mas, nou mèt met sa nan tèt nou. Amèn. Ebyen nou gen randevou avè w wi. Mechan. Ah monchè, ou pa ka ban nou. Ou pa kapab, ou pa kapab. Presyon sa a, kenbe l pou ou. Mèsi anpil. Mezanmi moun yo pa bliye bi priyè a. Slogan se lavi, lavi, jistis pou Betty. Pou Betty. N ap toujou gen menm kwazad yo. Menm kwazad yo. An desanm pastè Mas ap la. Yes, n ap la. Ekip la ap la o gran konplè. Kwazad yo, revèy yo. Epi nou gen 3 jou pote plent. A nou pral pote plent. Chak madi, mèkredi, jedi, n ap pote plent devan le trône. Mèsi. Ou ka viv evenman sa sou YouTube. Ale sou YouTube, tape Radio Télé Trinité. Epi l ap monte viv entèvyou avèk Pastè Mace, Pastè Poisson Olix. Sou Facebook la tou, w ap swiv li. Tape RTT, RTT Trinité. L ap monte. Pa bliye tou, fè ti jès sa. Abòne, like, pataje e kòmante. Mèsi. Ke Bondye beni w. Pastè Mace, gwo gason. Mèsi, Pastè. Ke Bondye beni w. Ke Bondye kouvri w. Au revoir. Au revoir. Ke Dye kouvri w. Ke Dye beni w.